Yo, di Johnny Prod men devan lakay la la, n ap koule ti gòg nou la non. Sa gen si l pa fè anyen pou l pull up. Ou wè m? One. Yeah, Thug. Yes, sir. Nèg yo m rele la, konnen e pa Johnny ap pran lè a mwen. 3 zè gwòg ap koule papa, kòb mwen prèske fini, m pa konn si nèg yo lè yo vini m ka pase tenis sa non. Razè a yon inifòm li ye ti Thug, e nou tout nèt la nan moman an la, wè mwen m an tanga mwen menm pandan w ap pale a la. Yo, m tankou nèg ki gon sèl grenn boksè G. Yo, men ransè ap vini. Yeah, yeah. Te nèg bay manti G. M ap fè w kenbe misye, ou pral wè. Ki bò sa? Vin rele nèg ou a la non apa. E gwòg mwen ap koule la, m pa ka pou on nèg la vin ranse nan tèt mwen la baz. Yeah, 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 yeah. Yo, Blondie a Florence sa. Yep, yep, yep. Y ap vini. Gen la Djou. Kenny, sa k ap fèt? A pa n poze patnè. Sa fè kèk jou m pa wè nou, sa k genyen menm? Ou konnen m pa t isi menn. Ou pa t isi, kote w te ye? M t an Afrik patnè menn. Yo, bon tout moun ap lage yo Nicaragua, ou menm e an Afrik ou chwazi lage kò w, sa k pase menm? Ou konnen zanmi m, m t al fè yon vizit lòt bò a, m tou jwenn yon djòb patnè m. Ki jan de djòb sa menm ye menm? Bon, yon djòb gid, kote ke m ap pase moun nan forè a menn. Kote m leve yon maten, m wè ekip moun nan m genyen ke m ap pase nan forè a epi patnè m, 12 mwen nan men m epi manchèt mwen nan do m menn. Bon, e poukisa w pot tout bagay sa yo? E pandan w ap di sa menn, m pral eksplike w sa k rive m. Pandan yon maten m leve, m ap pase moun nan forè a. Se pandan m ap travèse patnè. Hey! E rete m gade m wè yon tig pèse sou mwen wi zanmi. Sa w tande a m rale 12 mwen patnè m. Baww! Nan mounda l. Sa w tande a m rale manchèt mwen. M koupe yon kis. Wenp! Epi m voye l sou zepòl goch mwen. Plòp! M ap kontinye mache. M ap kontinye mache. E gade m gade yon lyon poulòp sou nou patnè m. M rale 12 mwen patnè m. Pran nan mounda l! Sa w tande a m rale manchèt mwen. M koupe yon kis. Wenp! M voye sou bò dwat mwen. Epi m kontinye ap kontinye mache. Jay, m pale w silvouplè. Yo, eskize m. Voici moi comme un enfant. Bon Jerry, e pa dat ou chita fè m ou di m w ap vin kote m ou pa janm vini. Alò, alò m ap pale ak moun, ou oblije rele m, pa vre? Ou mèt ale, m ap vin kote w lakay ou. Jerry, ou di m w ap vin kote m? M ap vin kote w madam, ale. Ok. Manman Mari, tèlman gen bagay, fè m fri hotdog mwen nan lwil ou non cheri. Anmweyy! Sa pa ladan. Yo, sa w gen yon move konsa menm? Misye pral kraze peyi a. Ah men, m kwè manzè men. Se pa dat m sòl a manzè men. Sòl la fini men. Manzè pa janm ban m kòb la non men. Epi l menm rele m se mande l vin mande m prete yon kòb met sou kòb la e. Ou t ap eksplike yon fim talè a, fin eksplike fim nan non. Mwen anvi tande l mwen. Kote m te ye ankò? Yon kou sou epòl goch ou, yon kou sou epòl dwat ou a wè ki bò. Ah ok! Lè m di nou sa mesye, m ba li! M ba li, m ba li, m ba li, m ba li, epi de kis yo sou zepòl mwen. M ba li, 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 de kis yo sou zepòl mwen. M ba li, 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 m ba li. Oh, apa nèg yo ale?